Gon videyo aktyèlman la, se li menm ki ap fè aktyalite sou entènèt la. Kote nou wè yon polisye amerikèn touye yon nwa avèk jenou li. Kote ke nou wè yo gentan fin metrize nwa, yo minote li, men yo arive touye li. Kote ke nwa sa a pa t fè rezistans avèk polisye yo. Men, nèg yo arive touye nwa a, ke misye pa t gen zam nan men l, yo touye l. Sa montre nou ke rasis poko janm fini nan mond lan. Rasis la toujou la. Sa vle di ke ou pa ka fin zanmi blan nèt. E pa tout blan ki rasis, men ou pa ka fin zanmi blan nèt. Paske ou pa konn sa k ap pase anndan kè l. Paske se pa tout blan ki renmen nwa. Nou nan 21èm syèk, kote ke esklavaj prèske fini. Pa gen esklavaj, prèske pa gen esklavaj nan mond lan ankò. Men rasis la toujou rete. Gen blan ki toujou pa vle wè nwa. Sa pwouve nou, nou menm nwa, se yon moman k rive pou n met tèt nou ansanm. Pou n met tèt nou ansanm, pou n sispann rayi lòt, pou nou rann ras nwa la vin gran. Menm jan w wè blan toujou bezwen ras blan ret gran, fò nou menm nou vin rann ras nwa fò. Paske nwa vin gon mantalite lakay li, pi fò nwa pa renmen nwa parèy yo, yo plis renmen blan. W ap swiv ke kote w wè lè blan nan yon peyi nwa, nan yon ka de blan, blan pwoteje. Blan toujou santi l an sekirite lè l nan yon peyi nwa. Kote lakay li, li pa an sekirite, men lè yon blan nan yon peyi nwa, li plis an sekirite nan peyi nwa ke lakay li. Men w ap swiv lè yon nwa nan yon peyi blan, rasis, yo prejije fè l pa twò byen viv. W ap swiv Ozetazini, lajistis amerikèn nan vin gen 2 jistis. Pa egzanp, jistis pou blan an pa menm jistis pou nwa a. Se sa k fè w wè lè polisye sa a ap touye nwa a, se yon plezi pou li, kòmsi se yon plezi l ap fè, se pa anyen ke yon nwa ap mouri, lavi nwa pa itil li anyen, paske lajistis peyi l ap mete pi wo ke nwa a. Li vin privilejye sou nwa a. Misye ap touye nwa a avèk yon plezi, ke l pa gen anyen, pa gen pwoblèm k ap vin jwenn li an retou. Yo wè misye se yon bagay l abitye fè deja, touye moun, l alèz. Nwa, nan moman sa e pou nou met tèt nou ansanm. Fòk misye jwenn jistis li. Paske misye pa fè anyen ki mal. Li mouri inosamman. Nwa fòk met tèt nou ansanm. Nan moman sa, manifestasyon toujou move move nan zòn kote misye mouri an. E nèg yo pran nan pyèj. Yon orè k al fèt ankò. Misye mouri nan yon moman kote manke te gen anpil moun ki chomaj nan Ozetazini, anpil moun ki pa ka manje. Nan moman sa la, revolisyon an vin fèt, ni moun ki pa ka manje, ni moun ki pa gen travay yo, tou pwofite nan moman sa, lanmò sa, pou yo tou met tèt yo deyò, ou konn yo deja fistre, y ap fè dechoukay, y ap boule kawotchou, sa di nan moman sa la, mouvman kowona tou antre ladan. Moun ki te anndan lakay yo pa t ka soti, ki te an karantèn, tou pran deyò. Tou ap fè sa, tou ap fè dezòd, se yon fason ke lanmò misye a vin tou tounen okazyon pou sa k te fistre yo pa t ka eksprime yo. Lè w tann nan yo tou pran moman okazyon sa pou yo tou pran lari, pou yo tou kòmanse fè dezòd, pou yo tou, pou nwa sa ka jwenn jistis li mezanmi. Se sa m te pase di nou, ann met tèt nou ansanm, paske ras nwa se yon ras ki fò li ye, men ras nwa manke gen lanmou nan li menm pou lòt nwa. Gen anpil nwa k pa vle nwa pa yo reyisi. Lè yon nwa reyisi, gen lòt nwa k fistre. Men lè yon blan ap reyisi, w ap wè lòt blan yo pouse l pou l rive pi devan. Ann met tèt nou ansanm pou n monte ras blanch lan, ke ras nwa, nou pa egare. Nou gen rèv, nou gen vizyon, nou gen potansyalite, nou ka fè bagay ki pozitif tou. Ann avanse. Jistis pou nwa ki pèdi la.